Jodi a, mwen vin pataje ti moso konsèy manman m souvan ban mwen, m vin pataje konsèy sa avèk nou. Mwen ta renmen ou menm k ap koute m nan moman sa la, pote anpil atansyon avèk sa ke m pral di w la. Jan ke pwovèb la di, zòrèy pa dwe pi long pase tèt. Men sa ke manman m souvan repete mwen. Manman m souvan di m ke, Igno, pa janm kite yon moun ba w yon dezyèm kout rèl. Depi se premye kout rèl la moun nan ba ou a, se kouri vin jwenn moun sa. Pou konnen kisa l ap di w oubyen kisa ke l genyen. Li rakonte m yon istwa kote li menm kote l te nan yon kay e te gen yon dam, e dam nan te kòmanse antre nan laj e pandan ke dam nan ale nan banyo, ale nan douch. Ebyen dam sa te jis ba li yon sèl kout rèl. Li rele Marie-Louise. E dan limedya, manman m di ke li kouri l al jwenn dam nan nan banyo a. Ankò nan douch la, eskize m. Ebyen, lòske li rive nan douch la, ebyen l jwenn dam sa, li gentan endispoze, dam nan pèdi konesans. Imajine w byen, si premye kout rèl ke dam nan te ba li a, epi li te jis rete, li t ap ret tann dam nan ba l yon dezyèm kout rèl, oubyen li t ap di, Kisa w di? Dam sa te kapab mouri. Ebyen, akoz de istwa sa, eskize m, akoz de istwa sa, manman m toujou di m, Igno, pa kite yon moun ba w yon dezyèm kout rèl. Ou menm k ap koute m nan moman sa la, ki gen yon fwaye. Ou menm k ap koute m nan moman sa la, ki gen moun k ap viv bò kote w. Kit se timoun, kit se granmoun, kit se moun ki antre nan laj anpil, pa janm kite yo ba w yon dezyèm kout rèl. Evite ap mande kisa w di pandan ke yo kanpe byen lwen. Non. Pwoche bò kote moun nan. Pwoche, parèt pou w mande l egzakteman kisa l genyen. Paske moun nan rele w, li ba w kout rèl la. Petèt ou kab di ke, a, li pa bezwen m vrèman non, li se rele m. Ou pa wè li pa rele m ankò. E poutan moun sa gentan pèdi konesans, moun sa gentan gen nenpòt ki pwoblèm. Petèt se ou pou ta sove l nan moman sa. E nan moman sa li gen sèlman fòs pou l ba w yon sèl kout rèl. Frè m, sè m, ou menm k ap koute m nan moman sa la.